Yo, kas la move, papa. Bagay serye nèt, bagay serye, bagay serye, bagay malè li ye menm. Nou pa gen manyen, monchè, a je moun wè. Fake, a je moun wè. Fake, ou pa wè sa li ye? Ou konn gen pou bagay ou menm. A pa wè sa, monchè, ou pa wè? Ou pa wè? Ti mesye sa pa anba kanpe la. Ti papi. Yo, baz. Kòman w ye, pitit mwen? Cheri, vin m bale w. Mwen menm Vin m bale w, ti kas la m pa rayi l non. Ou sanble renmen masisi a, ou prale tout an souriyan. Pa okipe l, enteresan ki nan kò l. Pa menm gon goud nan mouda w. Bon kote bòs telefòn nan m kwaze ak limena la papa epi wè nou se nou poulòp la. Mwen renmen fè ti mwen renmen fè ti mache ansanm avè w. Bon nou konnen se mwen ki ranje telefòn epi n al bay ranje telefòn lòt kote. Monchè sa w konnen k pase m papa. Telefòn nan k banm on pwoblèm yè menn. Paske ou konnen ti pitit mwen an papa fò m chode bibon pou li. Sa k genyen? Epa l pa ka kenbe dwa. Men pou sa li ye, zèl li kase. Stil mwen papi, ou gen pwoblèm a sa? Ah bon, gon maladi, yo bon maladi koulèv sou ou. Di m te fon ti apiye sou ou, ou t ap renmen sa? Non men w ap brase kò w, ou kanpe dwat. Se pa moman, se telefòn mwen gen pwoblèm mesye. Si m ban nou istwa telefòn mwen. Kounye a la e pandan m sot kote bòs lan la, ou konnen ti pitit mwen an gaz fini lakay la papa pou n chode bibon pou li. Se telefòn nan ki sove m tou pou m di w sa. Paske, ah, non monchè, ou pral tande sa m pral di w. Non monchè, m pa konn si e motè a k pa bon. Telefòn nan tèlman cho papa. Lè m wè gaz la fini, se sou li m met bonm nan epi tout bibon yo chode papa. E li k ban m sèvis yè wi. Non telefòn yo papa, yo cho anpil wi. Wouyy pitit! Gade e kou w di bagay sa la pitit. Hey! M pa touye m. Leta ban m 2 bal. Ou konn kisa m sonje la? Sa k pase menm? Ou konn mouvman pa m nan? Se yon mouvman 2 boul grenn ala bouda l ye. Yè swa m gon ti vakabon ki kenbe m pitit. Ah ah! Nèg sa tete m. Nèg sa pran 2 pwent tete m yon sèl kou. Pwent tete m vin di. Nèg sa souse m li lanbe m. Gen ti vakabon ki sou men yo wi. Gen ti vakabon ki konn souse moun wi. Ti papi m wè tout kò ap fè chè de poul. Ah monchè. Ooh pitit, lè m di w sa gade. Kote w sot avè l? Kite l fin bay blag la. Non men l ka pale l pa manyen m frè. Ah e pa blag pitit, se yon reyalite. Yè swa sa rive m. Gade vakabon an mete m tèt anba, li pike m, li ouvè 2 pye m, li pran 2 boul grenn mwen, li souse l. Lè li 3 la 2 boul grenn yo, epi lè l rive lakay li rele m, boul grenn yo tounen boul gogo. Oh pitit oh! Wouch, bagay yo anpil. E kisa m konnen k pase m mesye? Ah, pa vin bay manti la non. Nou gon abitid depi moun di w bagay nou vle egalize ansanm avè l. Mwen menm se yè swa sa rive m. Yè swa rive m pitit. Wè m poze la avèk jwè a nou te wè m te poze la. Sa k pase menm? Yo, pandan m sou nèt la konsa, m anraje sou nèt la. M anraje, m konn tande m anraje. Wè sa m di w la? Mawoyo sou nèt la! Ou konn bagay yo. On flèch. Le monde entier nan de pla men m. Wè sa m di w la? M ap byen pase. Zanmi, nou pa mande m koze. Nèt la annik tonbe avè m. Pow! Wouch! M pran yon so ti papa. De ponyèt mwen koupe de bout, m al mal tonbe, tèt mwen frape atè a pandan nèt la tonbe avè m nan mesye. Tèt mwen gaye mesye. Kote w la paranòy sa? Tèt li gaye epi men tèt li nan tèt li la. Mesye, mesye, manman m ap kriye lakay la. Monchè, ou gen grenn, ou gen grenn nan mouda w. Kòm e mwen ki te vin a limenna, m tou kite l pou ou. Mwen menm m pap rete non, wap fout ret la pou kòw. Salòp sal. Baba!